Bonjou, bonswa, sa depan de kilè w ap gade videyo sa. Wendyy ki touche yon pakèt moun avèk yon pòs li fè sou Instagram li, e Buteau Jean Camel ki pral kraze peyi an avèk yon mizik konpa li pral fè. Se de sa mwen pale w nan videyo sa. Men avan ke m fè w wè sa, abòne ak chanèl la si w poko fè sa, e bay videyo sa yon like si w renmen ide a. Wendyy ki te fè pòs sa li te di: Depi se nou, l ap 1 milyon nan yon jou. Si l pa nou, li pa bon. Pa gen deba. Chinwa yo ap montre ke nou pare pou entènasyonal. Etchenmay nou an prè, jis manke tèt ansanm. Manke lanmou. Malgre sa, pa gen anpil pou yo sipòte. Men a smartphone ki nan men yo a, yo montre solidarite ak lanmou. Kidonk, si yo te gen aksè a kat de kredi, lè konsa m t ap fòb magazin. Sa k ap fèt yo la, se pa sèlman pou mwen, men pou nou, pou rap kreyòl, pou tout jèn. Dayè m limite nan karyè m, m ap fè l pou mouvman an, pou sa k ap vini yo, menm jan ansyen yo te fè l pou mwen an. Jodi a, gen dwa gen jalouzi pote w ale, men pi devan, ou gen pou di m mèsi. Fyète pou rap kreyòl, fyète pou etchemay lan. Se pòs sa Wendyy te fè sou Instagram li. Ebyen, jan ke Wendyy fè pòs lan, se yon fason pou l di ke rap kreyòl ka ale pi lwen, men jis manke tèt ansanm, jis manke lanmou sèlman. Buteau Jean Camel ki te fè yon mizik avèk K-Dilac ki te rive sou pakèt moun. Ebyen, li pral fè yon mizik pou kont li ki se yon mizik konpa. Li te moute live sou Facebook li pou l te fè nou tande mizik lan. E se sa m pral fè w tande la tou. Men avan sa, abòne chanèl la si w poko fè sa e bay videyo sa yon like. Kounyela, m pral fè w tande mizik lan, ann tande l. Epi, bon! Men ni tonton. Ti bout tou zwilit, zwilit, zwilit. Papa! Gade sou konpa! Tande sa! Ale, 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 pataje, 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 pataje! Pow! Tristès k ap ravaje m, li menm sikatrize kè m. Mwen gon tristès k ap ravaje m, li menm sikatrize kè m. M konn ap panse, men m konn kriye tèlman sa boulvèse m. M bezwen yon moun pou m ka pale, pou m ka santi mwen soulaje. Tèlman bagay yo pa gou, yo vle pote m ale. Baw! Sa se sa m ap prepare pou nou pou 2021 an. Pataje, pataje! K ap ravaje m, li menm sikatrize kè m. M konn ap panse, men m konn kriye tèlman sa boulvèse m. M bezwen yon moun pou m ka pale, pou m ka santi mwen soulaje. Tèlman bagay yo pa gou, yo vle pote m ale. M pral bay li akapela pou n tande mo sa m di yo. Byen memorize yo epi gad tout sa m di yo pou nou wè, pou n di m sa n panse. Kòman nou wè mizik la? Paske se pou nou m ap fè l. E tande m tou. Mwen gon tristès k ap ravaje m, li menm sikatrize kè m. M konn ap panse, men m konn kriye tèlman sa boulvèse m. M bezwen yon moun pou m ka pale, pou m ka santi mwen soulaje. Tèlman bagay yo pa gou, yo vle pote m ale. Fanatik mwen yo, pataje, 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 pataje. E m ap di ankò, si nou bezwen yon moun ki pou fè yon bèl kay pou nou, ki pou nou fè nou yon bèl pwodiksyon pou nou, pa bliye, konekte toujou, pran nimewo sa a ki se nimewo manadjè m toujou. Ou bezwen bon konstriksyon solid. Kontakte manadjè m ki se 36 18 57 97. Baw! Baw, baw, baw! Gade, konsa. Mwen gon tristès k ap ravaje m li menm sikatrize kè m. M pral relanse ankò. Yon dènye fwa. Gade, pataje, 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 pataje. 2000. Tristès k ap ravaje m li menm sikatrize kè m. Konn ap panse, men m konn kriye tèlman sa boulvèse mwen. M bezwen yon moun pou m ka pale, pou m ka santi mwen soulaje. Tèlman bagay yo pa gou, yo vle pote m ale. Sa son konpa. Sa son konpa wi. Di m sa nou panse fanatik mwen yo. Hein? Gad nan kòmantè yo sa k ap moute. E ok ok ke Bondye kouvri w. Ok fanatik ki di m sa a m resevwa l. Bon travay bro ok ok mèsi. Bravo Bigamel bon bagay tou bravo. Site non moun yo. E m pral ale men anvan m ale m pra m ap di fòk nou pwoteje fòk nou pwoteje tèt nou konnen menm si nou pa nou wè kowona pa fè anpil ravaj nan peyi a toujou mete kach nen ok e lave men nou de tanzantan pa pran sa kòm yon blag pase kowona depi l pase li menm e pa blag li fè li ravaje li ravaje e men kòm tou l pa fè efè prèske m wè anpil moun pa mete kach nen ankò se kòm si sa pa itil anyen ankò men pa pran sa kòm yon jwèt toujou mete kach nen paske si w mete kach nen Wap fè kèm kontan paske san nou m pa m pa tap nan nivo sa la. Ok bon mwen swete ke nou pran konsèy mwen yo an pratik. E pa bliye talè a m te di pran prekosyon anpil prekosyon de pa rapò avèk sa kap vini, sa kap fèt sou entènèt la. E demen se fèt se 7 fevriye silvouplè fanatik mwen yo ap gen kraze ap gen kraze brize silvouplè. Silvouplè silvouplè fanatik mwen yo nou pa sòti nou pwoteje tèt nou ok. Mèsi paske w rive nan fen videyo a, pa bliye pataje videyo sa avèk zanmi w fanmi w pou plis moun te ka wè l. Lè konsa, kominote a k grandi plis de jou an jou. Tchaw tchaw, n ap tande m ankò nan yon lòt videyo.